Depi maten m soti la, m fatige, m fatige, m pral fè yon bon dòmi la. Cheri, epa w tounen? Sa w genyen? Poukisa w fache konsa boo? Pale ansanm avè m non. Eh, kanpe w! Kanpe w! Sa k ap pran la? Bon m fèk byen pwòp ansanm. Pa manyen m machè! Oh oh! M poko menm soti premye moun m kwaze devan baryè a se Sonsonn. Sonsonn e pa zanmi w? On sèl fwa m mennen li la, kòman w fè l ateri 2 fwa la? An monte voye kle a ba li pa ale eksprès? Sa w vin di m la? E pa zanmi w li ye? E mouvman bèt sa yo m ap di w kite a wi. Bon, bon, bon e zanmi w li ye w te vin prezante l la li pa ka vin la? Sa l gen l pa ka vin la? Te kwè m di w m pa vle w fè zanmi. Poukisa w te vin mennen l la anlè? Poukisa w te vin prezante l? Sonsonn pa zanmi w men l zanmi m. Ebyen w pa t bezwen menm prezante m ni. Oh oh. Anmen. Pou sa w fache la? E sa k fè w tounen la? Epi sa k pi mal la, yo de a k vin la ankò wi. Anben e krèy nou te vin fè anndan. Pa fè m bagay konsa, kòman krèy la? Oh oh! La la. Pa fè m sa. Al lakay ou. Al lakay ou. Oh oh. De, m pa janm pase yon bon jounen avèk ti pitit sa non. Oh oh. Epi l soti pou l bat mwen wi. Bon, se telefòn mwen m te vin dèyè, fout ban m telefòn mwen. An regle telefòn ou an la. Fout ban mwen. Lanmerd. Men. Fout al lakay ou. Ou wè sa w fè? Al lakay ou. Al lakay ou. Al lakay ou. Se pa pou mwen m fout yon kalòt wi. Tenten an fin ap vin anmerde moun, vin gate sante moun, m poko wè bèt konsa. Tèt mwen gentan ap fèm mal la wi. Sak te fèl tounen la menm? On moun, ou ansanm avèk moun nan, ou pa ka alèz, ou pa ka rilaks, ou pa ka anyen. Sèlman la tout lajounen fè zen, fè zen, fè zen. Ouf, Jezi m bouke ansanm avèk nèg sa. M bouke avè l. Pale avè m non men. Di m sa w fè gen la men. Dev, mwen bezwen konsèy. Mwen bezwen konsèy ou paske moman yo pa bon mwen difisil. Vrèman difisil pou mwen nan moman la. Men, bagay yo pa bon e pou tout moun. Sa vle di ou menm, menm lè w ta gen ti pwoblèm, sa vle di fòk ou toujou montre w anvi viv. Ou pa ka kite pwoblèm pote w ale twòp tou non. Paske konbyen tan mwen avè w nou gen depi nou rekonèt? Bon, nou gen anpil tan depi nou rekonèt, sa vle di nou toujou gen pwoblèm men ou toujou wè m kòmsi m toujou anvi viv. Fòk ou anvi viv tou, sa vle di ou pa ka ap mete tout kò w tou piti konsa, fòk ou bay kò w kouraj tou. Ay Dev, bon kounye a kòm ou chanje, ou montre m ou chanje. Kounye a ou konnen m chanje de, li, m merite chanje. Gon laj ki rive gen bagay ou pa ka nan yo ankò, cheri. M espere sa, paske ou gon bèl madanm, yon bèl pitit fi, m espere sa de ou. M oblije fè sa. Non, e pa pou yo m fè l non, paske vi m sipoze ba l yon lòt sans. Sa vle di m pa ka ap nan kouri al nan disko, al lòt bò, al lòt bò. M oblije fè yon poze epi pou m gen yon vi trankil avèk madanm mwen. Sa vle di, mwen menm, m t ap renmen kòmsi ou menm tou, ou gen yon moun nan vi w, ou fè menm jan an tou, ou viv trankil ansanm avè l. Sa vle di, lè w gen yon moun nan men w ki anvi viv, viv avè l tou ou menm. M anvi fè sa de, m anvi fè sa, men gen anpil Ki pa yon anpèchman. Bonswa. Rihanna nan zòn nan. Se sa l ye menm wi. Kòman w ye? Ou konnen yon gran fanm rete yon gran fanm. Rihanna nan peyi a wi. Mezanmi. Moun bèl, moun bèl, moun bèl. Toujou. E ou menm fi sa menm nan, m pa janm wè w. Mwen la. Bon m te rele w avan yè, ou di m w ap vin lakay mwen, e mwen menm ki oblije al lakay ou. Oblije. Oh. E sa chita w ap fè a Dave la? Oh. Ou pa t konnen kounye a se konseyè m? Konseyè w? Yeah. Angela, kounye a l ap demake m, kote l wè m kounye a, lè l wè m e kouri l ap kouri. Ou pa tande pale de nèg sa? Oh. Men kounye a, ou tande kòman l ap trete m? Bon, ban m di w. Okontrè, li va ban m bèl konsèy la. Ou fèk sot ap pale la, li te vrèman chanje. Chanje? Yeah, li chanje vre. Depi kan? Angela, poukisa w oblije konsa? Kijan m ye? Sa vle di, M just di laverite. Kounye a w oblije ap pran pawòl, tande sa moun ap di de mwen nan lari a pou w just ap jije m konsa. Bon, si se verite. Ban m di w, ou avèk Sheila se te pi bon zanmi m te genyen. M panse jounen jodi a si ta. Ou byen di wi, ou te genyen. Tande m, ou p ap demake m. M panse si jounen jodi a ou te tande yon bagay ap pale de mwen, ou t ap just vin kote m epi m t ap eksplike m kòman l ye. Ou wè Sheila deside tande m, li konn ki reyalite ki genyen kounye a nan vi m. Poukisa ou menm se lòt moun, sa lòt moun ap di w ou just ap tande? Ou chanje. Ah, ban m di w. Lè w gen moun nan men w ki anvi viv, fòk ou viv ansanm avè l. Dayè nou konnen m gen madanm. Kiyès ye la? Ah, m panse te Sheila. Ah, pa fè sa. Ou konnen Sheila, Sheila e zanmi m li ye. Eben, ou pa konnen afè, afè lòm se mistè, ou pa janm konnen. Bon, mwen pa janm kwè nan moun. Ban m di w, ban m di w. Ou panse si te gon bagay ki t ap pase antre mwen. Wè di w se t ap ban m de kalite pawòl la. An tèm serye bagay malè. Oh! Dev gade kounye a l ap mennen yon bèl vi avèk fanmi. Li p ap janm kwè w, li p ap kwè w non. Li p ap kwè w, se sa lòt moun ap di l l ap kwè. Bèl vi avèk madanm ni pitit. Al kwè l non. Poukisa w oblije konsa Angela? Paske m konn kisa w ap mennen, sa w fè yo pa bon. Yo pa bon. Dayè m kwè nan tout sa w di m yo. Yo pa bon. Depi kilè mwen avè w nou wè? Nou pale jan n te konn pale a. Kounye a ou annik tande yon bagay de mwen ou just kòmsi depi ou wè m ou kouri lè m rele w ou pa pran apèl. Ta sanble menm bloke m sou WhatsApp. Oubyen ou chanje nimewo. Ou pa gen dwa fè ti dam nan sa. Ti dam byen janti konsa. Ou chanje nimewo? Non m pa chanje nimewo. Gade se pa t Sheila ki te di w vin la m pa t ap wè w jounen jodi a la. E menm nan ou rele m m okipe ou rele m pou vin fè nèg sa vin wè m la. M te di w m anvi wè l. Ou tande kòman l ap trete m. Antouka. Si ou pa deside wè m devan je w ankò, m ap just leve m ale. Non, mwen menm ki pou ale, mwen pou te vin jwenn nou. Oh, pa fè sa! Kòman ou prale a? Nan mache a, m ap rive pi devan la. Angela menm, m pa konprann li. M pa prete. Ou gon lòt pwoblèm, e pa pwoblèm sa ou genyen non. Ki pwoblèm m genyen? Ou gon lòt pwoblèm. M ale. Ou gon lòt pwoblèm, zo. Kounye a m rele w, ou pa menm pale avè m de èske ou pa kwè nan Dave? Si m pale a Dave, Bon, ki pwoblèm ou a Dave? M pa kwè nan Dave non. Ah bon? Ou gon pwoblèm avè m, fò w di m pwoblèm ou gen. Just pa renmen jan Dave ap fonksyone nan lari an. M ap fè Sheila vin lakay ou. Ale. Pa di m renmen Dave non. Renmen Dave. Wi, wi, men Sheila sa pa janm p ap goumen. Ah, gen bèl, gen yon lòt pwoblèm, poukisa tout tan, kòm m di w, Sonsonn se patnè m li ye. Si gon enfòmasyon, bon enfòmasyon de mwen, se Sonsonn sèlman ki ka bay li nan zòn nan la. Aye se Sonsonn nan Sonsonn m kwè se li ki pi bon zanmi m sou katye a la. Si nenpòt sa lòt moun ap di nan zòn nan la, nou pa ta sipoze kwè l. Si nou bezwen soti nan dout de tout sa, mwen m ap rele se Sonsonn ki ka ban nou yo. Sonsonn pi bon zanmi w? Sonsonn ki pi bon zanmi m. Tèt chaje, ou pa manke fè zanmi konfyans. Monchè, yo toujou di gon pakèt fo zanmi, men m panse misye ki pi bon zanmi m nan katye a la. Vle di, nenpòt sa m genyen, se misye m rele an premye. Nenpòt pwoblèm misye genyen tou, se mwen l rele an premye. Kounye a, fi sa wè l pale anpil nan tèt mwen la wi. M pral lakay mwen, m pral benyen, m pral lakay li. Men, kwè m si w vle. W ap tcheke l yon lòt jou. Tcheke l yon lòt jou, jan m wè l ale fache la. Ou wè jan l ap prale lòt bò l ap joure, jan w wè l ale fache la. Genlè pito tcheke l yon lòt jou. Kòm ou di m ou pral lakay ou, ou mèt ale, mwen m ap fè yon ti chita la. M pral rele yon moun la, epi n a pale aprè. M ap kite mesaj pou ou aswè a. Dave, m bezwen konsèy ou anpil wi, pa lage m non. Nenpòt sa w bezwen ou mèt annik rele m. Men, si w ap ban m konsèy ou menm ou pa chanje vre Dave, w ap gen pwoblèm avè m wi. M pa nan fo zanmi avè w non. Konbyen fwa ou wè m serye konsa? Ebyen ok, dakò. Pa gen pwoblèm. Dakò frè m. Se tankou yon ti sè m nan, mwen mèt ale. Dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm. Oh, papa, Pran, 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 pran. Sa k genyen, papa? Bonswa. Salut. Kòman ou anfòm? Sa k ap fèt, frè? Byen, gras a Dye, ou menm? Ah, nou la, nou rive. M kontan wè w. Mwen menm tou. Se yon plezi pou mwen, jan m di w la, chak fwa m wè w kè m kontan. Men se yon wè w pi souvan kounye a. Waw! Eskize m wi, m pral pran yon bagay lakay mwen. M ap vin kounye a. Oh, pa fè tan non menm. Pa gen pwoblèm. M p ap rete non. Ou pa bezwen pè m, ou pa djab m wè non. Non, m pa di w djab. Non, ou pa toujou pè paske se yon fanm vini l kite w la epi l vire l avè w, ou ka toujou pè. Non, poukisa m pè a? Bon, m panse si w pa pè vrèman, nou pral wè sa paske m panse kounya la, sa se dezyèm fwa w wè m. M pa kwè chak lè pou n oblije wè kounya fòk se Sonsonn ki oblije omilye ap fè m fè w ret ansanm avè m. Bon Sonsonn e zanmi w gentan voye l jete konsa. Se pa jete m voye l jete non. Pafwa Sonsonn ka gen dwa okipe oubyen l al travay m ka anvi wè w, m pa oblije Sonsonn pou m ap tcheke w. Ou byen konnen mari m jalou, ou pa ka anvi wè l. Sa w ap di la? Pou n rankontre, pou n sesi, nan kisa w vle lage m la? Ou gen pwoblèm pou rankontre a yon zanmi w? Oh! Paske w pa konnen, sa w pa konnen pi gran pase w. Bon, m pa kwè l oblije okouran si mwen avè w nou rankontre tou. Ou panse l oblije okouran sou sa? Kiyès ki pral di non apa? Non, menm si pa gen moun k ap di nou rankontre, men mwen fòk mwen fè pridan paske m konn ki moun mwen gen nan men m. Bon, w ap toujou fè pridan. M p ap rele w, m p ap ekri w nan lè m panse k ka deranje w. Non, pa fatige w. Konsa tou ou gen dwa pa ekri m. Ou gen dwa ekri m, m pa reponn ou tou. Lè m ka reponn nan, m reponn. Egzakteman, ou ka fè l jan w vle. M panse l ap enpòtan pou m gen nimewo w. M pa kwè w pral di m non, w pral pè bagay sa, e pa premyè fwa w wè m. Epi dayè se zanmi Sonsonn m ye, Sonsonn rekonèt ou. M pa kwè Sonsonn t ap ka vin prezante w yon dyab. Non, pa gen pwoblèm. Ok, m ap ba ou l, men a kondisyon. Pa ban m kondisyon. Mwen, m ap jere tout. Non, pa di pa ba w kondisyon. Wè, tout bagay la gen règ ladan l. M konn ki moun mwen gen nan men m, se mwen ki pou jere sa. Ou mèt ban m l, n ap jere tout bagay. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ou konn non an deja. Sofia. Sa p ap deranje w si m ba w lòt non, m rele w Sof, fò m ka rete. Bon, sa se ou, telefòn ou se pou. Gen pwoblèm a non sa? Sa se ou, telefòn ou e pou m gen dwa di w siprime l, ou va siprime l. Poukisa w panse m pa siprime l? Bon, m mande w nimewo a, paske m ap bezwen pale ansanm avè w. M gen dwa di w siprime l, non w pral mete a, ou pa siprime l. Ah bon, m panse w gen dwa gen rezon vrèman. Paske telefòn nan ap nan men m, se mwen k ap konnen. Paske telefòn nan pa gen moun ki manyen l. Ou pa bezwen pè Sonsonn pral wè konvèsasyon nou genyen. Bon, menm lè Sonsonn ta wè l tou, m pa kwè Sonsonn se yon moun ki pale dekwa tou, sa vin mete nou nan zen. Bon, m pa konnen, m pa rete kwè ke nou pral gen yon konvèsasyon ki plis paske, pase sa n gen la. Bonjou bonswa tout moun, tou depann de lè nou tap gade feyton an. Map di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade jis rive nan fen an. Travay la ap kontinye. Pou nou kontinye travay la, map mande nou pou nou abòne avèk chanèl la pou nou pa rate okenn epizòd. Nap abòne, nap peze ti klòch notifikasyon an pou nou resevwa notifikasyon chak fwa nou mete yon videyo, chak fwa nou mete yon epizòd nan feyton sa sou chanèl la pou nou pa rate okenn. Epi map mande nou pou nou ede m pataje l nan gwoup Facebook, WhatsApp, nenpòt kote nou ye, pataje l avèk zanmi, avèk fanmi pou plis moun ka gade feyton an. Map di nou, feyton an de jou an jou lap vin pi bèl. Kontinye abòne, kontinye pataje, epi ret tann feyton an, nap vini pi move, pi rèd chak jou, chak epizòd ap pi bèl ke yon lòt. Babay tout moun, nap rankontre nan yon lòt epizòd. Babay.